Chak ane, kòm dabitid, Fondasyon Alexis toujou distribye dè kit skolè. Ane sa a, nou gen yon inovasyon. Ane sa a, non sèlman n ap distribye dè kit skolè, men n ap distribye tou dè kit de premye swen. Kit de premye swen an, ki sa l ye? Se yon kit de premye sekou. Nou remake Kwadèboukè gen anpil motosiklèt, menm nan machin tou. Se yon bagay nou gade, pa egzanp, paske ou konnen m te Santo Domingo an misyon diplomatik. Mentenan, m gade Sendomeng, depi yon machin pa genyen yon kit de premye sekou, yo ba l yon kontravansyon. Lè m ap gade aksidan k ap fèt tout kote, e dèfwa, sa fè ke pou yon senp premye swen, moun yo viktim. Moto yo sitou. Pou lè gon aksidan, yo kapab gen yon bagay pou yo kapab bay premye swen. Donk, nou gen yon ansanm de seminè nou pral fè pou tout taksi moto yo, paske fò n fòme moun yo, paske se de bagay ki fè yon peyi peyi. Se sante e edikasyon. Donk, timoun yo, paran yo, chak ane, Fondasyon Alexis gen de timoun ke li peye lekòl pou yo, e gen de paran ke l ede, non sèlman nan kit e nan mwayen pekinye tou, paske nou konnen ke peyi a gen difikilte finansyè. Donk vwala, se pa paske m te depite Kwadèboukè Tomazo. E lè yon moun ou t ap sèvi yon kominote ou p ap sèvi l tou, ou pa oblije anpil nan moun yo al chita nan peyi etranje, oubyen non. Se la a, la se pwopriyete pa m, se la m te kòmanse tout bagay, biwo asistans legal mwen pou moun ki pa ka peye avoka, ki pa gen kòb, toujou la, m toujou la. Ane pwochèn, Dye voulan, gon ansanm de ka se mwen ki pral plede yo menm pou de moun ki nan prizon, ki pa ka peye moun, ki pa ka peye avoka. Donk, lide se kisa? Lide se ke se yon sèvis a lon tèm. Lide se pa t yon bagay, sa m ta kapab rele w, se yon woulib n ap pran sou moun yo. Non. E sa k fè m kenbe l. Nou te arive reyini apeprè 300 sak dekòl e kaye ladan yo, ki kanmenm byen, e nou pral kontinye fè efò paske nou konnen ke sa p ap sifizan. Donk, sa vle di lide se sa. Nan 15 an, peyi a p ap gen dlo potab. Poukisa? Twòp pyebwa koupe pou fè chabon. Haïti est l'unique désert de la Caraïbe. Jodi a, yon moun pa ka viv nan yon peyi, bagay sa yo pa enterese w. Ayiti se sèl peyi ki pa gen resiklaj, sa vle di fatra fò w gen yon poubèl pou bagay plastik, yon poubèl pou rès manje, yon poubèl pou fatra. Sa vle di ke bagay sa yo fò n aprann jèn yo.